Bonjou ou bonswa tout abòne fidèl Tekno TV yo, kòman nou ye? Ebyen, jodi a mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo, kote ke mwen vin prezante nou yon nouvo paryaj, yon nouvo paryaj ki se Fan Paryaj. Ok, jan anpil nan nou ka kapab gentan imajine ke non sa nou pa abitye tande l, e de menm pou mwen menm, sa vle di se yon nouvo paryaj, se yon nouvo paryaj, se yon nouvo bagay ki rive sou sòl la. Ok. E osi biza, mwen moute jodi a pandan m ap fè yon ti pawazi sou entènèt la, mwen kwaze ak Fan Paryaj, kote ke Fan Paryaj yo di y ap ba ou 250 goud bonis lè ou fenk enskri. Ebyen mwen di, oh, fò m fè eksperyans lan, e se chèche m ap chèche, e fò m al tante, fò m al enskri pou m wè èske reyèlman vre Fan Paryaj li menm li bay 250 goud de byevni. Egzakteman mezanmi, jan nou kapab konstate l la, jan nou kapab ap gade l, e sou kont mwen, nou wè m gen, e nan kont bonis mwen, mwen gen 250 goud, sa vle di mwen bèl e byen enskri sou Fan Paryaj e reyèlman mwen jwenn 250 goud bonis ke Fan Paryaj li menm li te pwomèt la. Ok, kounye a la nou pral ale nan kondisyon yo mezanmi, paske m pap janm pote yon bagay pou nou san m pa ban nou ki kondisyon ki gen dèyè 250 goud bonis sa. Ebyen, ann ale ansanm. Avan tou, ban m moutre nou ki lòt avantaj Fan Paryaj li menm li gen ladan. Ok, m ap ale ansanm avèk nou pou nou kapab wè. Ok. La mezanmi, yo di nou Fan Paryaj ou ka fè transfè ant jwè ak jwè sou sit la. Sou sit Fan Paryaj la, si ou menm ou gen kont Fan Paryaj, epi ou gen yon zanman w ki gen kont Fan Paryaj, li pa gen kòb pou l fè fich, alò ou menm ou genyen, w ap kapab fè yon transfè pou li sou nimewo pa l la, sou kont pa l la, men tou senpleman w ap peye yon frè 2 goud. Ok, sa se yon avantaj ki anpil moun pa jwenn nan lòt yo. Ok, la yo di ou ka fè depo ak retrè pa MonCash epi NatCash. Ok, e sa anpil sit yo menm yo pa genyen, yo di ou ka fè depo ak MonCash oubyen NatCash, non dizon retrè ak MonCash oubyen NatCash. Men osi biza, mwen moute sou kont lan, m al eseye fè yon retrè, yo ban m sèl MonCash. M p ap kache di nou, mwen poko wè pwosesis NatCash la. Sepandan, yo mete l nan afichaj, nan afichaj yo, ok, pa gen pwoblèm. E ok, sa se diferan avantaj, e nou menm, ok. Epi la, yo di w enskri kounye a sou sit Fan Paryaj la, w ap benefisye 250 goud bonis tout fanatik genyen. Sa se mo pa yo, tout fanatik genyen, ok. E se 3 avantaj sa yo, se bonus de bienvenue, epi avantaj NatCash, epi ainsi de suite. Ok mezanmi, nou pral ale pou bonus 250 goud la, paske mwen menm, depi m pran l, fò m al teste, fò m al wè kòman sa ye. Ok, mwen menm mwen al eseye fè yon fich avèk 250 goud pa m nan. 250 goud pa m nan. E nou wè l la, m poko fè fich la non. Men m t al eseye pou m wè ki kondisyon ki genyen pou reyini pou bonus sa. Ok. Pou bonus sa, mezanmi, pou fè yon fich avèk li, fòk ou fè yon kot siperyè ou egal a 10. Sa vle di, fò minimòm pou fich la ta ye, kot la, fò kot la ta 10. Si l 9, ou p ap bon, men imedyatman kot la li menm li 10, e fich ou a ap valide. Sa se premye kondisyon pou reyini pou jwe ak 250 goud sa. Mezanmi, osi biza, dezyèm kondisyon an, ki mwen deja konnen ki p ap fè anpil moun plezi, e mwen, sa se yonn nan rezon ki fè m poko fè fich sou Fan Paryaj. Yon paryaj fenk vini, apèn parèt ou, ou egzije pou jwe 250 goud bonis sa. Pou m jwe 250 goud bonis sa ou ban m nan, fòk mwen fè yon depo pi piti 250 goud sou sit la. Alò ke. mwen poko konnen èske vrèman se yon sit ki fyab. Se vre yo bay nimewo pou kapab kontakte yo. Men la, mwen gen yon ti dout, mwen gen yon ti dout pou m pa kouri fè yon depo 250 goud. Si m genyen l, m ap fè l, paske, poukisa? Lè m genyen 250 goud la, 50 goud la, m ap fè l. Paske se chèche m ap chèche pou nou, pito se mwen k pran nan pyèj la avan, pito se mwen k pran nan pyèj la dabò. Si l pa bon, mwen p ap ankouraje moun mwen yo al tonbe nan pyèj la. Men, sa vrèman biza pou ban m 250 goud bonus, pou m ka jwe avè l, fòk mwen mete, fòk mwen fè yon depo pou pi piti 250 goud. Sa vrèman, sa pa fè m plezi, sa pa fè m plezi ditou. Men, nou se Ayisyen, e tout Ayisyen, i renmen piyay. Mwen menm tou, m renmen piyay. Si m pa t renmen piyay, m pa t ap gentan pran 250 goud sa. Sa se youn nan rezon ki fè mwen envite nou tout al pran 250 goud la. Poukisa? Ou pa janm konnen, ou ka chanje lide. Ou ka pa janm konnen sit la ka yon sit ki fyab. Men, ann atandan yo bay 250 goud la, al pran l. Mete l la, epi pa bliye modpas ou, pa bliye e sou ki nimewo ou te pran l. Epi tann rezilta mwen pral vin ba w nan yon pwochèn videyo, èske sit la se yon sit ki bon, èske l pa bon. Ebyen, pou jwenn sit sa, se yon bagay ki vrèman difisil. Mezanmi, gade tout videyo a pou nou ka konprann byen. Pou jwenn sit sa, se yon bagay ki vrèman difisil. E sa se youn nan rezon ki fè m ap mete lyen sit la nan deskripsyon videyo a. Pou moun ki p ap ka ale nan deskripsyon videyo a, m ap mete l nan premye kòmantè a. Epi klike sou li, klike sou li pou kapab enskri pou jwenn 250 goud pa w la, mete la toujou. Pou jwenn 250 goud pa w la, mete la toujou. Ann atandan, mwen vin konfime ke èske sit sa li menm se yon sit ki fyab ou non. Ebyen, si w pa abòne, se pa mwen. Si w gade videyo ou pa abòne, ou pa jwenn pwochèn videyo ki pral konfime pou ou a, se pa mwen. Alò mwen pa fòse nou. Mwen konte sou sipò nou chak. Pa bliye kòmante pou di m sa w panse. E envite zanmi w abòne chèn sa pou kapab ankouraje m nan travay la. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.